Kounye a, ann nou pale de kòman pou konvèti user input. Lè Python resevwa input sa la, ann nou re-run pwogram sa ankò pou m ka montre w byen. Lè Python resevwa input sa la, li sere l nan string. Sonje nan tutorial ki pase yo, nou te aprann nou string, gen string, gen nonb antye, epi gen float. Lè w bay Python yon input, pe enpòt kisa li ye, li sere l nan yon valè ki se string. Men w konnen, e pa tout input k ap string. Ann nou di pa egzanp, ann nou mete yon lòt bagay pou sa. Ok, ann kite l konsa toujou. Ann nou di pa egzanp, input ou bezwen la se, ann di laj ou, pa egzanp. Ann nou di input, epi n mete ki laj ou. Lè w mande yon moun ki laj li, ou konnen kisa w ap tann de moun nan, w ap tann yon nonb antye. Ou p ap tann yon nonb desimal, ou p ap tann yon string. W ap tann pou moun nan ba ou yon nonb antye. Men, nou konnen, lè w ap input yon bagay nan Python, valè sa la, l ap mete l tankou string. Sa vle di, kisa nou pral fè la kounye a? Lè w di ki laj ou, ann di m gen 25 an. Lè sa, li pran laj, li pran 25 an, li sere l nan valè ki se laj la, nan varyab ki se laj la. Kounye a, ann nou eseye print, ann nou eseye gade ki tip laj genyen. Li se yon string. Ann nou di kounye a m bezwen, li pa gen pwoblèm kounye a, ke mwen print laj, p ap gen pyès pwoblèm, laj mwen se 25. Ann nou di kounye a m bezwen fè yon operasyon. Ann di m bezwen konnen nan, kounye a an 2020, m gen 25 an. Ann di m bezwen konnen nan 2025 ki laj m ap genyen. Lè sa, m oblije pran laj m genyen kounye a, m plis li pa 5. Men piske laj m genyen kounye a li se string, èske m ka plis li pa yon nonb? Non, m pa ka fè sa. Si mwen di laj plis 5, l ap ban m yon erè. Paske laj sa la, li se yon string. M te gade type li, li se yon string. E 5 sa la, li se yon nonb antye. Sa vle di m p ap ka plis yo. Sa pou m fè la, m sipoze cast li. Sa rele cast. Mete int laj. Lè sa, kounye a laj la vin tounen nonb antye. Epi, m plis li pa 5, ki se yon nonb antye tou. Lè sa, li mache, li di m 30. Sa vle di kounye a m gen 25 an, nan 5 an, m ap vin gen 30 an. Anpil fwa, kòman nou konn fè l? Ann nou efase sa yo paske m te bay yo tankou egzanp. Ann nou efase yo. Ann efase sa tou. Ok, nou tounen la. Anpil fwa sa nou fè, nan ka sa la, m konnen sa m ap resevwa se yon string. Se yon fraz. Se yon non. Non yon moun oubyen yon fraz. Ann di sa se non yon moun. M konnen kanmenm l ap yon string. Sa vle di m p ap fè anyen, m just kite l konsa jan l ye a. Men nan ka laj la la, m konnen laj la kanmenm li sipoze yon nonb antye. Sa vle di, premye sa m fè, kòm m fin fè moun nan antre laj la, premye sa pou m fè, se pou m pran menm laj sa a, m fè l egal int laj. Premye bagay pou m fè, piske m konnen laj la, li sipoze se yon nonb antye. Premye sa m fè, m pran l, laj la ki se yon string nan ka sa, m fè l tounen yon nonb antye. Lè sa, pi devan, ann di laj mwen 30, ann di m gen 30 an kounye a. M ka pran laj sa la, m plis li pa nenpòt sa m vle, san pwoblèm, paske li gentan tounen nonb antye.